Bondye beni tout frè m ak sè m yo ki toujou la k ap swiv e patisipe nan leson dominikal ansanm avè nou. Soti samdi pou rive dimanch, mwen salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E si nou ap viv se yon gras ke Bondye fè nou, nou pa pi bon pase lòt yo. Li fè nou yon gras. Ou menm k ap swiv videyo sa ansanm avè m, kòman nou ye? Paske nou konnen gen yon epidemi deyò a, yon lafyèv avèk yon grip. Si l poko pase bò kote w, di Bondye mèsi epitou kontinye priye Bondye e bwè ti remèd ou pou Bondye kapab toujou pwoteje w. Ebyen la nou konnen ou menm ki te gentan pase ladan l, ki gentan pase anba l, e ke Bondye fè w gras sa, toujou sonje pou bay Bondye glwa, lonè ke l merite. Donk nou pral pase nan yon leson nou ap etidye ansanm avè m ke nou pral pale de pwofèt Abakik e ke ki t ap kesyone Letènèl. Leson dominikal 16 janvye 2022. Ebyen nou nan yon lòt leson ke nou te nou di mèsi avèk tout moun ki te toujou la pou ede nou nan leson dominikal leson jan ki pase yo 2021 an ki te toujou la pou patisipe ansanm avè nou fè kèk frè sè nou yo tande mesaj la voye ale pi lwen. Ebyen ane a nou tounen avèk menm avèk lòt leson ki toujou nan la parole de Dieu ki se etidye bib nou ansanm. Ok nou pral derape nou gen tit leson an ki di Abakik ap kesyone Letènèl. Lè nou li nan Abakik, premye vèsè 12 a chapit 2 vèsè 4 la, se sa ke nou ap jwenn li la nan lèkti a. Tèks dò a di, Abakik 2 vèsè 4, li di, men mesaj la. Gon mesaj ki pral bay, li di, moun ki pa mache dwat devan Bondye p ap chape. Men moun ki mache dwat yo ap viv paske yo te mete konfyans yo nan Bondye. Mwen kwè mesaj sa ap frape avèk tout moun ki ap swiv leson sa avèk nou e l ap rive nan zòrèy tout moun. E sa vle di ou menm k ap swiv, fè yo tande, sitou jan mond la ap vini an, fè nenpòt moun, yon zanmi w, yon frè w tande mesaj sa a ke nou jwenn Abakik voye. Se ke e pa nan tan Abakik t ap viv lan, men se nan tan toutotan mond lan egziste ke mesaj sa a li menm li toujou rete e grave nan memwa moun k ap sèvi Bondye oubyen moun ki konnen kilès Bondye ye. E sa k fè l di men mesaj la, moun ki pa mache dwat devan Bondye yo p ap chape. Sa vle di depi w pa mache dwat devan Bondye, w ap mache nenpòt ki jan, ou menm ke w legliz ou w ap fonksyone nenpòt jan, ebyen veye e nenpòt ti bagay gen dwa fè w pa chape nenpòt bagay, ou menm ou deja tou pare pou w tonbe anba nenpòt madichon, ebyen anba kolè Bondye. Li di, men moun ki mache dwat yo va viv paske yo te mete konfyans yo nan Bondye. Ou menm, kèlkeswa jan sa ye, kèlkeswa ou ta wè yon moun ap mal viv, yon moun ap mal fonksyone, ou menm bat pou w sèvi Bondye yon fason. Malgre se pa bon nou bon, men fè efò, paske ou gen chans chape anba kolè Bondye. Men tout moun ki pa mache dwat yo, ebyen Labib fè yo konnen yo p ap chape anba men Bondye, anba kolè Bondye. Oke, leson an li menm, li genyen 2 pwen, nou pral wè, nou pral wè premyè pwen an. Premyè pwen an di, anvan nou rive nan premyè pwen an, nou pale de entwodiksyon an. Nan leson pase a, nou te fè konesans ak Abakik. Epi tou, nou te wè jan li t ap plede devan Letènèl pou pèp la k ap sibi lenjistis. Jodi a ankò, nou va etidye kòman Abakik t ap plenyen pou yo pou yon dezyèm fwa devan Letènèl epi repons Bondye te ba li. E nou pral wè ke lè yon moun ap plenyen devan Letènèl, Bondye gen yon repons, men se yon moun k ap plenyen avèk yon kè ki enb, yon kè ki byen dispoze. Lè nou li nan Abakik 2 vèsè 12 a 17 la, li di Abakik plenyen devan Letènèl. Apre tout gwo deklarasyon menasan Letènèl te fè pèp la, pwofèt la tounen al kote l ankò. Paske te gen anpil deklarasyon, anpil menas Bondye t ap fè sou pèp la, te lage menm moun mechan, moun ki pa moun ni moun ke Bondye pa vle wè, ki ap fè tout mechanste, Bondye te oblije lage yo nan kò pèp la, paske pèp la te ret nan dezobeyisans, pèp la pa t vle sèvi Bondye, yo te ale kote Bondye pa t vle. Li di vini pou reklame mizèrikòd Bondye. Ebyen, kounye a, lè pwofèt la wè sa, jan bagay y ap pase la, li tounen kot Bondye pou l vin reklame mizèrikòd Bondye, paske l konnen Bondye se yon Bondye de gras, se yon Bondye de mizèrikòd, li pa ka wè sa k ap pase pèp li a konsa. Li kòmanse fè mesaj Bondye a, e fè lwanj Bondye. Premyèman, pou deklare oubyen reklame mizèrikòd Bondye, fò w kapab fè lwanj Bondye pou sa Bondye ye nan lavi w, pou sa Bondye fè nan lavi w. Sa vle di, li kòmanse rekonèt kilès Letènèl ye. Fò w fè lwanj Letènèl pou w di kilès li ye. Ou pa ka annik vini e ou vin ap sèvi Bondye, ou annik parèt, w ap rakonte bagay san w pa konnen kilès Bondye ye. Li di Letènèl, E li di Letènèl, Ou twò bon pou se ou menm k ap kite pèp fewòs sa a ap talonnen pèp ou a. Sa vle di, la l gentan konnen Bondye se yon Bondye ki bon, Bondye pa yon Bondye mechan, pou se konsa li kite yon pèp fewòs, yon pèp ki mechan, yon pèp sovaj konsa ap maltrete pèp pa l la. Abakik pa ka konprann kijan Bondye pa ka kapab sèvi ak Kaledeyen yo, pèp mechan sa a pou pini pèp li a. Sa te fè l mal anpil pou l wè pèp Kaldeyen yo ki se yon mechan, ki se pèp k ap fè anpil krim, pou yo wè, pou l wè se yo menm Bondye lage ap detwi pèp li a, pèp li chwazi a. Sa te fè l mal anpil, se sa k fè l te vin desann pou l al reklame mizèrikòd Bondye. Pwofèt la te rekonèt tou nan mitan yo te gen dezobeyisans. Se sa ke nou jwenn, sa vle di pandan l ap fè sa, men li gen konsyans. Se sa k fè yon kretyen ou bezwen gen konsyans pandan ke Bondye ap jije w, pandan ke w tonbe anba kèk bagay, fò w pran konsyans pou di wi, se eta m yo k pa bon, se jan m aji avèk Bondye ki fè m ap tonbe anba tout bagay sa yo. Paske l di w, moun ki mache dwat devan Bondye yo, li menm, y ap chape. Moun ki mache dwat yo, y ap viv. Moun sa yo p ap mouri paske yo mete konfyans yo nan Bondye. Se lè ke w ap lè ke Bondye ap chatiye w, lè w tonbe anba kolè Bondye, fò w kapab pran konsyans pou w konnen w s on pechè, ou pa bon, se ke lè sa Bondye li menm, li kapab leve w. Li di li te resevwa, li te rekonèt tou pèp la koupab. Sa vle di l rekonèt yo dezobeyi Bondye, yo koupab, men li te vle fè Letènèl santi gen pami yo ki inosan. Pandan ke gen ladan yo koupab ki dezobeyisan, men genyen tou ki inosan. Yo pa t dwe al sibi konsa. Pwofèt la te di Letènèl, Lenjistis ap taye banda l toupatou nan peyi a. Mechan yo te tèlman maltrete pèp la, touye yo, pwofèt la konpare l ak yon bann pwason mechan ap pran nan senn, nan nasa. Se konsa ke Bondye, pwofèt la te konpare pèp la, li te fè sanblans avèk pèp la, jan l te wè pèp la ap detwi, jan mechan yo ap detwi pèp Bondye a, se konsa l te di, se tankou se yon pèp, se tankou mechan yo ap pran pwason yo nan senn yo, nan nas yo pou yo kapab touye yo, pou yo manje yo. Sa vle di yo te fè sa yo vle ak pèp la, vann yo kòm pwason, touye yo, pilonnen yo anba pye, kraze zo yo. Kidonk, Abakik t ap plenyen nan pye Senyè a, li di l, Sa k ap pase konsa? Èske se vle li pa vle? Oubyen se tande li pa tande? Oubyen li wè li pa tande? Sa a pa di l anyen. Sa vle di, Abakik ap poze tèt li kesyon sa yo pou l ap mande, ebyen, si tout bagay sa ap pase pèp Bondye a konsa, èske Bondye li menm se wè li pa wè, èske se tande l pa tande, oubyen èske li wè li pa vle tande, oubyen li pa vle antre, li wè l pa tande, oubyen sa pa di l anyen, jan y ap maltrete pèp la. Sa vle di, lè w vire do bay Bondye, lè w ret nan dezobeyisans, ou ret nan mechanste, ebyen ke w mèt ap fè tout sa pou fè, Bondye li menm, se kòmsi se yon Bondye li menm, li pa tande w, li malgre la, li avèg, li pa gade w, paske sa w ap fè a mechanste l yo devan je l. Pa bliye nan Ezayi 59 vèsè premye a ak 2 a kote li ap pale, li di, se pa pouvwa m pa gen ki fè m pa vin delivre nou, se pa men m ki twò kout, ni se pa wè m pa wè, men se yon peche, peche nou yo ki mete yon barikad, peche nou yo, e krim nou yo ki fè m pa vin delivre nou. Sa vle di Letènèl li menm, li gen je, li gen bouch, li ka fè tout bagay, se pa kouwè zidòl yo, men se mechanste nou yo ki koz pafwa Letènèl pa tande kri nou yo. Se sa ki te rive pèp li a, ke nou jwenn nan kote pèp kaldeyen yo t ap maltrete yo, t ap pini yo, t ap fè yo tout kalite mechanste, paske yo te dezobeyi Bondye. Dèske w dezobeyi Bondye, se sa l di w, moun ki pa mache dwat yo, Bondye, yo p ap chape. Ebyen, sa vle di Bondye ap kite lènmi an fè sa l vle ansanm avè l. Anpil fwa, nou sibi gwo lenjistis nan peyi a. Tout kalite abi nan men moun yo ki swadizan ap dirije, sitou moun ki pa konn Bondye. Nou konn fè menm refleksyon sa yo pafwa pou di, Èske nou pa pitit Bondye tou? E kisa nou fè Senyè a pou n ap soufri tout abi sa yo? Krim ap anpile sou krim, ap anpile sou krim, peche sou peche. Timoun ap kriye, dlo pa ka seche nan je yo, paske papa yo soti, y ap tann li, li pa antre. Lè ou mande pou li, li disparèt sou de ou twa jou, yo jwenn li asasinen yon kote nan rak bwa oubyen nan mitan lari. Abakik sanble te gen pwoblèm sa yo pou pèp Jida, li te oblije leve vwa l pou sa yo ki pa gen vwa pou mande Letènèl sekou. Sa vle di tout sa yo Abakik t ap panse, li wè bagay yo pa t dous pou pèp lan, e sa k fè li oblije t ap mande Bondye pou Bondye gen pitye fè yo gras. Oke, la premyè pwen an rete, an nou pran yon bout nan dezyèm pwen an, paske dezyèm pwen an long anpil anpil, nou p ap gentan fin pran tout, nou pa vle videyo a twò long, se sa k fè m vle fè voye yon mesaj pou ou menm pou kapab gen pasyans, gen tan pou tande. Paske lè ou kòmanse tande pawòl Bondye, ou pa fin tande tout, gen bagay ladan yo, ou gen dwa pa janm jwenn chans pou chanje lavi w. Letènèl fè Abakik tande vwa l ankò. Letènèl vin reponn Abakik nan Abakik 2 vèsè premye, deklarasyon an li te fè l. E montre nou dispozisyon fèm pwofèt la pran. Li te mete l nan yon kondisyon pou Letènèl kapab pale ak li. Lè w angaje, lè w nan yon sitiyasyon, nan yon pwoblèm, ou dwe mete w nan kondisyon pou Bondye pale ansanm avè w, paske si w pa nan kondisyon, Bondye p ap pale avè w. Nou sonje nan leson pase a, nou te di. Sanble Abakik te yon sòlda sou fason l te pale. Se sou vèsè sa a nou baze kwayans sa. Pwofèt la di, li sou pòs li, nou pa ka di ak sètitid si li kanpe sou yon pòs ap siveye oubyen si li senpleman kanpe ap tann pou Senyè a pale ak li. Nou pa ka di sa, paske Bib la li menm, li pa fin esplike nou, li pa ba nou tout detay de pwofèt Abakik an, li pa esplike nou ki Abakik an, ki de jan moun li ye, Bib la pa esplike nou tout. Sa vle di si nou fè rechèch pi lwen, n ap jwenn gen anpil bagay nou p ap ka konnen sou Abakik an, se sa k fè nou oblije pale konsa. Ebyen, kote l di, li kanpe sou pòs li, l ap tann, l ap veye tann Senyè a. E Senyè a pa ba l repons. Abakik santi l an règ pou l pwoche bò kote Bondye. Li te mete l nan kondisyon, li te fè sakrifis pou sa, li santi l an règ pou l pwoche kote Bondye. Seyè a vin pale ak li vre, li di pwofèt la, li dwe pran plim epi ekri sa l ap di la, paske lè a poko rive pou tout sa Bondye ap di a akonpli. Si tout sa Letènèl di a fin ekri, tout moun ka gen prèv ke Bondye kenbe pawòl li. Apre sa, Letènèl bay Abakik yon mesaj ki ase long nan 2 Kwonik, nan, eskize m, nan Abakik 2 vèsè 4 a 22 nan Bib kreyòl la, nan Bib kreyòl la ak nan kèk Bib fransè, paragraf la tèmine ak vèsè 4 an oubyen vèsè 5 la, se kòmsi repons Senyè a ap bay Abakik la fini. Men, an reyalite, vèsè 4 la se sèlman yon entwodiksyon pou mesaj la. Letènèl di konsa, nan Bib fransè a, Son âme s'est enflée, elle n'est pas droit en lui, mais le juste vivra par sa foi. Tradiksyon sa ki pi kòrèk selon tèks orijinal la, tèks ebre a. Bondye beni.